Bondye nan mwen, sa k ap soti nan bouch mwen gen efè sou mwen, m pa vin pou m ranmase. Ok. Mesye, ki renmen lè m nan sezon mango. Monchè, lè m nan sezon mango la, mwen jwenn yon de mango la, manje yo la, glòt, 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 glòt. M pa ba w manti. Wè sa la, yon ti bout sak mango. Depi w wè sezon la, frè m. M ap manje l la non papa. Monchè, sa li fini wi. Sezon la la, mwen lè lè gen mango. Depi w wè gen mango la, manje mango pi mal ke moun fou. Depi gen mango, frè m. Chodyè gade, wè chodyè gade sèl pa sa li ale. Ah, y avè manje mango sèl sa. Timoun yo menm, gade, e kòmsi se a mango lonbrit yo koupe. Gade depi gen mango la frè m, se mango. E fifi e nini. Wè la e batay li ye. Batay li ye nan mango. Donk e batay. Nan mango batay li ye. Frèt la. Sa, sa se la, la pa konn manje. La pi yon de wòch la, men pa vle pou yo mare nou. Pa vle pou yo mare nou. Lè nou tande mango a, mango a vre. Mawon wi. Mesye lè sezon, lè mango fini, mango sezon fini papa. E fifi e nini pa gen anyen ankò. Wè timoun yo, tout timoun nan yo a, lòt semèn nan la tout pral an tristès paske mango pral fini. Fini, fini. Mango pral fini. Ebyen, ann ale non papa. Nou pa ka rete nou.